pou Mass Konpa, le fait que nou fè le déplacement. M panse gen yon òd, petèt à la longue de conférence de presse la, n ap konnen egzakteman kòman sa va fèt. Dakò? Antretan, Wagner, se le manager, se premye moun ke mwen menm m ap fè le devoir pou m pase mikwo a pou kapab omwen akòde nou salitasyon pa li. Wagner, pran silvouplè. Merci beaucoup. E Konpa Makèt. E nou salye tout moun ki prezan avèk nou nan cocktail de presse la. Nou gen yon salitasyon espesyal pou Promo Konpa ki li menm ki te mande ou ankò pran inisyativ pou fè envitasyon yo e ki te mande nou tou, e olye ke nou kite mizik ap woule, olye ke n ap ret tann sitiyasyon sekiritè peyi an chanje, ebyen pandan ke le Nò, le Nòdès jan yo ye la, an nou gade kòman nou ka prezante ou ankò fè yon cocktail de presse au Cap Haïtien. Nou te rantre ladan l, lè nou kontakte Promo, Konpa Makèt, Rezo Promo, tout moun te dakò pou antre ladan l. E nou te gen sipò tou MES Multiservice ki ap ouvri pòt li demen nan Okap Ayisyen. Jodi an, se yon gwo jou pou Mass Konpa. Depi ke albòm nan fin sòti 31 desanm, kote ke nou gen chans pou n chita devan yon pakèt medya. Lè nou di medya, nou di medya an liy, medya tradisyonèl, e televizyon, radyo, e nou satisfè paske nou wè gen anpil moun ki reponn ak apèl la. Menm lè zanmi m Louko gentan prezante nou ekskiz paske nou te dwe kòmanse a 4 è, se sa ki te endekse nan envitasyon an, men nou te fè le devwa nou, nou la lontan, men malerezman dam lapli ki pa janm bezwen envitasyon te rantre ladan l, se sa k fè te gen reta sa. Ankò yon fwa nou felisite nou e nou remèsye nou tou pou prezans nou. Nou genyen sou tab lan ansanm avèk nou gen Léonard Esdras ki se kibòdis djaz lan ki gen non Douli e nou ka wè gen anpil pale anpil ki fèt sou Douli kote ke gen anpil moun ki di Douli kite djaz lan. Douli pa kite, Douli te gen yon pwoblèm e o nivo sante e jodi an la sante Douli amelyore e Douli prezan avèk nou. Men se pa yon prezans ke nou ka di ki se yon moun ki vin fè wè ke li la pou pa gen pale anpil, men se kibòdis djaz lan, lòt kibòdis ke nou konn wè yo se moun k ap bay bakòp nan lè Douli petèt swa nan terapi ou ankò li deyò pou lopital. Nou genyen tou Levon Lo, se Baby Joe ki leve gwo lo nan albòm nan, ki prezan sou tab la. Gen anpil lòt mizisyen ki avèk nou, pa egzanp gen road manager nou ki la. Fè, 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 fè wo. Jis pou mwen parèt la, yo wè w. Se Nimrod Pierre, se an jeneral anpil moun di manager a Dieu, men se road manager a ki prezan avèk nou. Epi gen, e m kwè gen Pepe ki deyò a, ki se Marcus ou ankò Franso Charles, ki li menm ki bat tanbou. Epi gen maestwo djaz lan, mèt djaz lan, chantè djaz lan ki la, ki prezan avèk nou. Mizikalman, paske nou p ap fè anpil tan, se 1 è tan, nou pral fè l pa òd, m ap jis bay Douli pou Douli salye piblik lan. Aprè Douli ap remèt mikwo avèk Baby Joe li menm k ap fè prezantasyon l tou. Epi aprè se atis lan, maestwo djaz lan ki pral pale de albòm nan epi seyans kesyon yo aprè. Douli, pale a pèp la. M salye nou tout ki la, tout medya k prezan yo la, tout zanmi, tout fanatik, tout melomàn. Pou kontinye jan madanm Dias te sot di talè. E vrè non pa m se Elias Léonard, gen anpil moun ki pa konn vrè non sa. Sa e non sòti m li ye. Men non moun yo konnen se Douli, Douli dous. Siwo, chaga sa sous. E se konsa, mezanmi, m ap eskize nou tou di fè ke gen anpil kòmantè sou entènèt la, anpil pèfòmans ki fèt san mwen. E ki pa fèt san mwen, espirityèlman, paske m toujou la. Fizikman, m pa t anfòm, e m still pa anfòm. E fè ak de prezans sa a, se avèk anpil kouraj e anpil enpasyans tou, paske chak tan m ap gad djaz la k ap jwe, fanatik yo k ap mande pou mwen, m pa santi m byen. Men sante m pa pèmèt mwen, menm si lespri a vrèman dispoze, e se youn nan rezon ki fè ke m fè yon mwayen pou m prezan jodi a, e ki enpòtan pou respè pou nou tout tou, se yon fason pou m di nou egzakteman e klèman ke mwen menm, m pa fin anfòm. Sante m pa fin anfòm, men piske n pa kouche, nou pa ko mouri, donk m fè ak de prezans. So, m kontan la avèk nou, donk m panse menm si nou pa wè m jodi a, nou gen dwa pa wè m demen si Dye vle sou stage, men nou ka toujou wè m. E n ap priye, ede m priye tou, paske zafè sante jounen jodi a pa bagay ki fasil. Nou konprann? Men nou pa pli mal ke sa. N ap priye Bondye pou n avanse, pou n fè gran amelyorasyon, pou n ka kenbe biznis la on top jan l ye a deja, san regrè. E nou leve lo a deja, n ap kontinye leve lo a. Djapot! Baby Joe, yes I am. Mwen salye laprès ki la jodi a. Mwen salye chak moun ki fè deplasman, ki onore nou de prezans yo. M ap pwofite tou, tou fè menm jan avèk manadjè a, m ap pwofite remèsye chak moun ki te twouve ke li nesesè pou yo vini la jodi a, pou nou kapab rann posib konferans de près la. So non pa m se Baby Joe, vrè non m se Fenelus Ledlens, e m p ap gen twòp bagay ke sa m ap di. M panse m ap kite tout bagay yo pou Maestro a di, se sur. Epi si toutfwa gen de kesyon ke yon moun ta, ke nenpòt manm laprès la ta renmen poze m, m ap louvri pou m reponn nenpòt kesyon. Mèsi. Mèsi Baby Joe. Mwen salye tout zanmi, fanmi laprès, tout moun ki la, fanmi Mass Konpa, espesyalman ekip Family Production nan, MS, ki MES, ki òganize ti rankont sa, ti bat bouch sa, ant nou menm avèk laprès. E laprès ki fè de nou, de Mass Konpa, sa nou ye a. E espesyalman, m panse ke pou mwen menm, pou tan ke m genyen nan biznis lan, mwen kwè ke gen nèg ki la, ki se jenerasyon nèg ki t ap tande radyo, epòk yo t ap tande 5 dwèt. Gen nèg se devan radyo yo te konn chita, yo konn ap tande emisyon chak lendi, chak 10 è. E jodi a, ou vin jwenn se nèg sa yo jodi a, nan San Regrè a, yo glise l, se yo menm k ap vann Mass Konpa, e se yo menm k ap vann tout lòt djaz yo. Mwen panse ke mwen di nou mèsi, laprès, e m di Bondye mèsi avan menm, e ki pèmèt ke jodi a, mwen ka vin chita la devan près lan pou ke mwen ka pale de mizik, de konpa. Yon albòm ki sòti kote tout moun apresye l. Men sepandan, se si ke tout moun ap di albòm nan bon. Nou kwè ke albòm nan, li gen fay ladan l tou. Paske a 100 pou 100, nou pa kwè ke l ka bon. Moun ki kapab di nou ke l bon, nou pran yon ti tan pou nou te vin la, se animatè yo. Paske pandan letan nou gen, nou sòti albòm nan avèk tan ke yo menm ki gen, y ap vann albòm nan, y ap fè pwomosyon albòm nan, pandan ti tan sa a, yo kab avèk melomàn yo, avèk fanatik konpa, se ke gen de kritik ke yo jwenn sou li, e gen de bagay ke nou pral diskite la ansanm. Sa ki pi enpòtan pou mwen jodi a, se ke se pwofite okazyon sa a, avan menm ke nou poze kesyon yo, pou m di, atravè nou menm ki la, e mesaj sa a mwen kwè ke li pral pase demen si Dye ve, nan tout radyo, ke nou vrèman, vrèman apresye e nou resevwa feedback yo, kote ke tout moun ap di se yon bon travay. Nou konnen ke n ap voye mesaj sa ba tout melomàn e ba tout oditè, oditris nou menm ki la, moun ki an liy, nèg ki nan televizyon, avèk telespektatè nou, telespektatris nou, pou n di yo ke nou menm Mass Konpa nou di yo mèsi. E mèsi tou mesye paske nou deplase nou vin la. E yon lòt okazyon ke nou genyen jodi an pou n di ke avèk Okap Ayisyen, avèk laprès nan Nò, nou konnen e pandan tout tan, pandan tout tan Mass Konpa ki sipòte nou. Men, mesye, m p ap ba nou manti. Ant mwen avèk nou, chak moun nèg konnen, bay mwen arete la. Men pinisyon yo, nou te ba Mass Konpa te enpòtan pou nou tou. E m ap di nou mèsi tou pou pinisyon nou menm, nèg nan Nò, laprès, ke nou te bay Mass Konpa, paske nou rekonèt nou fè otokritik bò lakay nou, nou konnen ke gen anpil bagay ki rive ant Mass Konpa avèk moun nan Nò ki pa t dwe rive. Mèsi anpil, mesye, pou deplasman nou, e mèsi anpil pou pinisyon yo. Mèsi. Bon, bò erè monumantal ke nou te komèt la, genyen yon jounalis kiltirèl ki sòti Wanament, misye rele Ronald Charles. Wi, plizyè, bon, plizyè. Alò, jounalis Wanament yo, e bon, Nòdès, an jeneral, mesye, mèsi anpil pou prezans nou, Ronald Charles, zanmi mwen. Se ki moun egzakteman ki pral fè yon lekti konplèt de albòm nan? Bon, e albòm nan se yon albòm ki gen 14 mizik. 14 mizik, premye mizik lan se Chochonèt. Chochonèt, e se maestro Jolicoeur, alepòk ke misye te maestro, anvan misye t al fè djapot, ki aranje l, konpoze l avèk LS, epi mwen menm ki travay ansanm avèk maestro a. Dezyèm mizik ki sou albòm nan, se Gadon Fanm. Gadon Fanm, se yon mizik ke Baby Joe, alò, Ane de Lòyè, ki se dezyèm mizik sou albòm nan, ke mwen chante. E twazyèm mizik se Gadon Fanm, e Ane de Lòyè, se Nickenson Prud'homme ki aranje l, ki konpoze mizik lan. Answit, genyen Palpitasyon, genyen San Regrè, genyen Pwofesè a, e gen Djapot, e gen Djapot, youn nan mizik nou wè k ap mache vrèman sou albòm nan. E nou genyen Sekirite, nou genyen Madebat, Madebat, Sa n fè yo, e answit nou genyen Nòmal Nòmal ki se yon rap ke nou fè sou albòm nan. Epi nou gen, m pa konn si gen lòt mizik, e Sa n fè yo, e se 14 tit sa yo ki genyen sou albòm nan. Manadjè, ou gen yon bagay pou di? Bon, e malerezman, albòm nan, tit albòm nan e San Regrè, epi se mizik sa ke atis lan bliye, e se yon mizik ke atis lan pale de li menm ladan l. E m pa konprann kòman w fè bliye San Regrè, e lè w gade, ou prale, se vre, men w prale, ou pa kite ankenn regrè. Kesyon Louko poze an, m panse petèt ou ta sipoze di Louko, oubyen nou ta sipoze di Louko tou, moun ki patisipe nan albòm nan. Apa de Jolicoeur, Nickenson Prud'homme, nou pale de Sendy ki chante. Sendy voye ekskize premyèman laprès dèske l pa prezan la, e li ekskize tou oditwa la, tout moun k ap swiv kòktèl de près sa, paske li te sipoze prezan sou tab la ansanm avèk nou. M panse ke jodi a la, albòm sa ki deyò a, se vre, anpil moun ap di li pafè, anpil moun ap di li bon, men nou konnen, jan Gracia Delva sot di l, li pa pafè a 100% paske nou pa Dye. Nou konnen se sèl Dye ki ka fè yon bagay pafè, men kanmenm, feedback la rive sou nou e nou apresye jan l rive sou nou an. Ankò yon fwa, le Nord-Est, nou remèsye Ronald Charles ki prezan avèk nou. Gen de lòt zanmi tou ki prezan. E nou gen Nathalie nan show Nathalie Calix lan ki Natalia, eskize, Natalia Calix ki li menm tou prepare l e pou boule ou ankò fè albòm nan fè chemen l paske l renmen albòm nan. E m kwè genyen Tikè ki ta sipoze prezan la, se la gentan rive. Epi malerezman genyen Konpayi 20 ki ankò yon fwa pwoblèm woutye fè yo poko rive la. Show Gogo li menm li la, nou konnen tout moun ki la yo e tout rezo yo, ankò nou remèsye nou e nou di ke nou pral pase yon bon ti moman ansanm, nou mèt poze kesyon ke nou vle, tout sa ke nou tande ni sou albòm nan, ni sou Mass Konpa. Bon, m pa konnen kantite moun ki pral poze kesyon, Don Lolo Radio Vénus FM, e dezyèm moun nan se Ronald Charles de Nord-Est, epi Tizo Le Spécimen, e Bobo Yankee, se ki moun? Leslie? Ok, Leslie se ki radyo? Radyo Power, Wanament. Ok. Avan nou pase nan seri poze kesyon an, ann fè yon ti, bon, Dave, ti frè mwen, Radyo Oriental. E ann fè yon ti kòmantè. Petèt gen anpil jèn ki entegre medya a ces jours-ci, men ki genyen, sa fè dèzane, yo pa te konnen egzakteman kiyès ki te Gracia Delva. Gracia Delva bat yon rekò nan mizik ayisyèn nan e ke m ap mande, kòm gen jenerasyon ke m pa t la, èske se pa aprè Ti Manno Gracia bat rekò sa a? Sa se sa m di, m pa t konnen si avan Ti Manno te gen lòt moun ki te bat li. Genyen dèzane nan tout peyi an, Gracia gon bann pitit. Nan chak depatman w pase, chak vil nan peyi a, nan chak kòmin, chak seksyon kòminal, gen yon moun k ap imite Gracia. Tout jan. Jan l pale, jan l chante, jan l mache, e menm jan l ta vle abiye tou. Donk pou mwen sa a se te yon rekò. Paske aprè sa, m pa janm jwenn okenn atis ki fè sa Gracia te rive fè a. Se te yon gwo koze, la ke m di m pa konnen si Ti Manno te fè l deja, men sa a nan jenerasyon pa m nan, mwen wè l, mwen viv li, se inik atis ki fè sa nan peyi a, m pa di lòt kote yo, nan peyi Dayiti, chak depatman, chak kòmin, chak seksyon kòminal genyen omwen 2 ou 3 jèn k ap imite Gracia Delva nan tout sans. Jan l chante, jan l pale, jan l mache, e menm jan l abiye. Se pa fasil non, e m ap mande n kanmenm pou nou bat yon ti bravo pou ankouraje Gracia Delva, silvouplè. N ap pati ak premyè kesyon an ki se Don Lolo, Venus FM. Don. Di non. Bon, pa ka timid, non? Non, jamè. Mwen salye tout moun ki la, notamman laprès e ekip Mass Konpa. Alò, non pa m se Don Lolo, Elie Jean Baptiste, Radio Télé Vénus e Rezo Promo. Dabò m ap di Gracia Delva mèsi. Mèsi pou sa ke l fè nan mizik e pou mizik ayisyèn nan, konpa dirèk la spesyalman. Jodi a m panse ke e se yon fyète pou n genyen yon ikon tankou Gracia nan yon konferans de près. E mwen wè Gracia deja nan bal, mwen wè l nan Radio Vénus yon epòk kote misye te bloke ri 5 e 6 lan, lè l ap antre nan radyo an, tèlman fanatik, tèlman moun te anvayi. E se Gracia avèk Gazzman ki fè sa Okap sèlman, pa genyen ankò. E mwen remèsye Gracia pou San Regrè. Gracia pa chante vi l sèlman, men Gracia chante tout, pou tout moun ki akonpli yon misyon nan yon domèn kèlkonk, nan radyo, nan politik, nan mizik, nan lòt domèn, ki te gen misyon e ki santi ke misyon an akonpli. E si yo gen pou yo kite, y ap kite l san regrè menm jan avè l, ki genyen 20, konbyen ane, 24 an nan radyo, menm jan avèk Louko, avèk li, anpil lòt zanmi ki la. Donk nou kapab di San Regrè se pou nou tou. Donk kesyon pa m nan pou Gracia Delva, apati de San Regrè, Gracia ap tou di, Gracia di bon, l ap pral kanpe. Gracia, ou pral kanpe, èske nou p ap jwenn Gracia nan Mass Konpa, devan Mass Konpa, sou albòm Mass Konpa ankò? Oudimwens, Gracia ap toujou la, men se pa atis la. e responsabilite yo, èske w santi w konfòtab pou kite devan Mass Konpa avèk Baby Joe e lòt ekip la? Mèsi. Trè bèl kesyon. Ou t ap gade pou wè nan entwodiksyon m nan, sa k fè m pa t vrèman, paske m te konnen yon kesyon konsa se yon kesyon ki te ka rive. Atis nou, non? Se atis Elbe a, non? Kòman w ye menn, anfòm? Rèd. Se kontinan bon bagay, monchè. Atis nòmal li a. E se bagay la nou te klè sou li. Se pa ke Gracia Delva te konn di m ap kite, m ap kite, m p ap chante ankò. Se dènye bagay, se dènye manti ke m t ap bay tèt mwen. Dènye manti ke m t ap bay tèt mwen, pa chante, paske se sa m pi renmen nan lavi m, se sa m pi renmen fè, e sa m panse m konn fè pi byen. E lè m ap fè l, m pran feeling ladan l, m pran sansasyon ladan l, m renmen sa m ap fè a. E si gon bagay ke m renmen nan lavi m, se chante. L ap difisil pou m ta di sa. Men sepandan, mwen konprann ke ou sot di la pou yon tan ke w genyen, e sa n fè a, se pa kite pou n kite non, se sa k rive jodi an m kontan. Se ke jodi an nan albòm nan, epi apre tout albòm nan fin di, tout moun ap pale, epi se kiyès, ki mizik ki se Baby Joe. Jodi a n ap pale de Mass Konpa avèk de lòt souf, n ap pale de Mass Konpa avèk lòt moun. Jodi a si n ap pale de Mass Konpa, si n ap tande lòt mizik, si n ap tande gen mizik moun ap mache, se pa sèlman vwa m. Si n ap pale de Mass Konpa jodi a, nou jwenn Douly ki la, ki gen solo ke l fè sou albòm nan. E se sa, se la ke m te bezwen rive. M te bezwen rive la pou ke Mass Konpa, sa ke m gen, sa ke m ye jodi pandan tout tan sa. E m t ap santi ke m t ap manke si m pa t pataje platfòm mwen, si m pa t pataje sa m gen kòm asyèt avèk de lòt moun, avèk de lòt jèn. E m apresye kòm jan fanatik yo, jan fanatik yo resevwa Baby Joe, jan fanatik yo, jan medya a resevwa Djapot, jan moun yo resevwa l lan, sa montre ke m te fè yon bon kalkil. E pou m reponn ou klè, mwen pa kite, mwen p ap kite. M p ap janm kite mizik nan lavi m. Men sa ka rive ke m gen dwa pa sou stage lan. E pa sou stage lan pa vle di ke m pa nan biznis lan. Pa sou stage lan pa vle di ke m pa nan Mass Konpa. Sa ka rive petèt lontan ou pa wè m sou stage lan, ou ka wè yon lòt chantè avèk Baby Joe k ap chante pou kontinye batay la. Paske mizik lan, fòk nou dakò ke gen anpil, yon djaz tankou mini djaz yo pa janm gen djaz ki gen 30 an, 40 an, 50 an. Paske ou wè djaz lan, ou toujou wè djaz la se apa de 70 Tropicana ki pa t konsa. Kote ke yon chantè pa oblije pwoblèm djaz la. Sa vle di ke mwen menm se pa sa, m pa t janm renmen sa. M pa t janm yon nèg ki te, w ap wè Mass Konpa, m te toujou ap eseye tout tan. Jiskaske pou m te jwenn Baby Joe, se pa premye albòm ke nou gon chantè ki chante ladan l. Non, ide an la, ide a la depi lontan pou ke m te pataje sèn nan avèk yon lòt chantè. Frero chante sou dènye albòm Mass Konpa, albòm Mass Konpa ki se Jije m. Donk gen de lòt chantè ki pase nan djaz la. Men sepandan, m ap toujou la, m ap toujou nan Mass Konpa, m gen dwa pa la sou sèn nan tout tan. Se yon rekil ke m ap pran nòmalman paske m panse ke fò Mass Konpa egziste. M pa dwe pwoblèm djaz la kòm chantè. M konnen li difisil, men sepandan li pa fasil jan nou fè l la. E ni piblik lan, ni medya a konprann tranzisyon an, e djapòt la ap fè djapòt lan, l ap fè rès la. E yon lòt fwa ankò, nou vin la, e menm kesyon sa ou poze la, se li k mennen nou la. Li k mennen nou la, se nan ti diskisyon ke m t ap fè espansyalman avèk li, ou konprann, epi ki te vin ak ide sa. E nou te gade ansanm kòman ke nou kapab vini pou n eksplike piblik la, eksplike medya a dabò ide an, poukisa mouvman sa. E yon lòt fwa ankò, Lele, apati de kesyon sa a ke zanmi an poze, m vin konprann yon lòt fwa enpòtans rankont ke n te genyen ki te pwodui jounen sa a jodi a. Mèsi. Dezyèm moun nan se te Ronald Charles, dezyèm pèsòn nan. Men silvouplè, ann eseye kwonometre tan an tou. 30 segonn pou yon kesyon, swa yon kesyon a de volè ou a yon volè. E jis pou evite nou pa fini twò ta, paske nou konnen lè a chanje. Donk, se sa, solèy ka leve nou la. Ronald Charles. M salye tout moun ki la nan sal la, espesyalman ekip Mass Konpa a. E mwen pral fè yon etalaj de de Gracia, paske depi w di Gracia, ou di tout bagay nan mizik ayisyèn. E Gracia se yon nèg ki sekwe Nòdès, pou m pa di tou, se sèl atis ki sekwe Nòdès nan nivo sa. E jis avan m remèsye tout ekip nan pou albòm sa, se yon trè bèl albòm. M gen yon kesyon a 2 volè. Gen anpil bèl tit, anpil bèl mizik sou albòm nan. Pa egzanp, tankou Djapòt. Kesyon pa m nan, poukisa se San Regrè nou rele albòm nan? E dezyèm kesyon m nan konsène Gracia dirèkteman, poukisa se ou menm nan moman an ki maestro Mass Konpa? Bon, èske m maestro vrèman? Manadjè a di l, tout moun di l, mizisyen yo di l. Men tout moun ap di l, lè kote peti fann ap jwe, tout moun ap di l ke m maestro. Paske depi lè Jolicoeur kite pa nan òkès lan, n ap travay ansanm nan repetisyon yo, fò n di w ke se pa yon maestro, yon maestro tankou tout maestro. Se plis yon lidèchip kolektif. Sètadi ke ant mwen avèk mizisyen yo, nou pataje ide. Se pa yon nèg ki pral vini ki enpoze l, e sou fè tèl bagay, se pa ke mwen menm, m pa maestro vrèman òkès la. Ou konprann? Men si wè nan, antre nou, n ap travay jiskaprezan, m ka gen yon eksperyans, eksperyans tan ke m genyen, e ka pataje avèk nèg yo, avèk Dolly ki pa vrèman la nan moman an, paske misye absan, misye malad, misye pa ka èt nan repetisyon an, epi mwen menm, pandan tan sa a, epi m ap pataje eksperyans mwen plis avèk mesye yo. E nan sans sa, se paske yo rele m maestro, se paske gen anpil bagay petèt nan moman ke n ap travay ansanm nan k ap mache, epi ke n aranje, pa egzanp, yon seri de kout gita ke n tande nan lari a la, k ap mache nan Mass Konpa, ou konprann? Se fason nou fè yo chita, nan se de sa maestro. Yon seri de ti aranjman ki fèt nan moman an ki mache, e ide a petèt se mwen menm, epi bon, li mache, epi bon. Nèg yo rele m maestro, ou konprann? Men, se pa, m pa maestro djaz lan, e m pa kwè m bezwen maestro, m pa kwè m bezwen tit sa, tit sa pa enterese m, tit maestro a. E san regrè, en. Ann atann sa k fè m di w, n ap degaje yon lidèchip politik, yon lidèchip politik anndan djaz lan, sètadi eksperyans pa m, Baby Joe. An pran mizik pa egzanp, tankou sa n fè yo, Van e Baby Joe, Baby Joe bay ide, nou va di, n ap fè sa, nou pa fè sa, sitou lè Dolly pa la. Epi, e mwen menm m pran responsabilite an, m gen dwa, m lib repetisyon yo. M lib repetisyon yo, men se pa mwen ki maestro ann atandan ke, ou konprann, so Dolly reprann li, epi gon lòt nèg ki ka maestro. Maestro AI. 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 Bon, ou ka di l konsa, maestro AI. E san regrè. Pou sa, san regrè, gen anpil lòt tit, gen djapòt, gen sekirite, gen yon pakèt lòt. E kanmenm, fò l te gon tit. Kanmenm fò l te gon tit, paske tit lan fò l gon sans. Paske yon albòm, chak albòm gon konsèp, li gon sans, ou konprann sa m vle di w. E petèt San Regrè an, li ba albòm nan yon sans. M panse ke m ap ajoute sou tit albòm nan ki se San Regrè, se nou ka wè l ke se pa nenpòt ki albòm, se yon travay ki te fèt, ki te pran yon tan pou l te fèt, e tou ki gen yon filozofi ladan li ki, menm nan grenn mizik sa nou ka wè ke li retrase pakou Gracia Delva kòm yon chantè, kòm yon moun, kòm yon òm politik e package Gracia Delva kiyès li ye. Donk, m panse ke se te meyè chwa a, San Regrè, ki pou te eksplike egzakteman sa Sena t ap di talè a, ki se pran yon ti rekil e bay jèn yo fè yon ti avanse pi devan. Daprè mwen. Byen, bonswa tout moun ki la. E non pa m se Tizon Espesimen. E m reprezante platfòm nou se TZ, epi i pou sètènman dans cette radio. Avan m poze kestyon, m vle felisite Gracia Delva, manager Radner, men egalman tout staff Mass Konpa a pou bèl travay sa, pou bèl albòm sa. M gen 4 ti kesyon trè senp. Ou sot pale de pinisyon medya Okap oubyen moun Okap te ba ou, nou vle gon ide de pinisyon yo. Epi, m vle, m gon kesyon pou Baby Joe. Ou te gen anpil kritik sou do brother nan djaz la. Menm aprè premyè mizik ou te sòti avèk avèk Gracia, avèk Mass Konpa, te toujou gen kritik. Jodi a, avèk Sans Regret, malgre megastar la la, malgre tout moun konnen kisa Gracia reprezante nan biznis lan, ou se youn ki gen pi gwo hit jiskaprezan sou albòm nan. M vle w di fanatik yo, m vle di moun yo kòman w santi w, èske se kritik yo ki motive w, sa bay nou gòl sa a? Donk, n ap tann repons lan. Epi, m gen yon kesyon pou Gracia Delva. Avan Baby Joe gen plizyè lòt moun ki pase devan djaz la deja. Se ki kote chwa Baby Joe a sòti? Jodi a la, san konta, san paspouki, tout moun wè Baby Joe se yon bon chantè, yon gwo vokalis e m ba n garanti, sa mwen di l nan 5 dizan, nan 5 dizan, y ap wè sa se yon mèvèy nan biznis mizik lan. Epi pou m fini, m te di 4 kesyon poze plat. E youn nan menm, si yo pa sonje m ap di l. Gen anpil bri nan lari a ki di ke gen posibilite pou Mass Konpa, pou la premyè fwa, gen chans pou al anba pye bwa. Pou ou menm, ou te toujou di anba pye bwa ap vini, ou ale plizyè fwa anba pye bwa deja. Men mentnan, èske, sa se manadjè Radner, èske gen posibilite pou fanatik ki nan dyaspora, pi presizeman nan USA, jwenn chans pou danse Mass Konpa, sitou albòm sa ki se Sans Regret? Mèsi. Non, m te dezyèm. Alò, Remèsye 1000 moun ki anba live la, mwen, silvouplè. Ok, m ap salye 1000 moun ki anba live, Tizo, Tizo le spécimen. Ok, m panse ke nòmalman, jan m toujou di l, eksperyans mwen nan Mass Konpa kòm yon jèn chantè ki ap aprann de yon lejann, li pa yon pakou ki fasil, se tout yon acheminman. Donk, m panse ke wi, se te yon sous de motivasyon, kritik yo, e mwen aprann de yo, mwen tande yo, mwen konprann yo, sa pou m pran m pran, sa pou m pa pran mwen pa pran. E men èske Djòbòt pa t gentan fèt avan kritik yo? Èske se kritik yo? M panse ke nòmalman. Bon, wi. Bon, m panse ke tout kritik yo, nou kapab fè de yo de zam pou nou goumen, pou nou avanse, pou nou konstwi tèt nou, konsa tou, nou kapab pa kenbe sa pou nou pa kenbe. Wi, li te motive m, e m panse ke se pa sa, se pa sa, kòmsi espesifikman bay rezilta djapòt la. Li te la deja, men m panse ke w ap wè gen de amelyorasyon pou pote petèt sou sèn, se petèt kritik yo ki ede nou fè yo. Ou konprann? M pa kwè l twò gen rapò avèk djapòt, si se an se ki me konsène. Ok? Ou anfòm? Ok, mèsi. Mwen menm, m ap ajoute pou Baby Joe, sa k te rele kritik yo, m te konn tande yo, m fè anpil diskisyon avèk anpil moun. E m panse ke se yon erè anpil moun te konn fè, anpil djaz fè, anpil manadjè fè, anpil animatè fè, anpil chantè fè. Kòmsi nèg la poko chante yon mizik epi l gentan atis. Yon gwo pwoblèm li ye. Ou konprann? Sa se yon gwo pwoblèm. E m panse ke sa t ap mande Baby Joe yo, sa moun k ap kouri dèyè Baby Joe yo, mwen m te toujou wè yo, m konnen y ap vini. Paske fò w ale, fò w mache, fò w aprann A, B, C, D. Ou konprann sa m vle di w la? Nèg la pa ka parèt kòm chantè epi l gentan ap met pantalon l devan dèyè, linèt li devan dèyè, yon bò, moun ap mande l pou l ap kouri monte desann, l poko chante, moun poko fin ap chante l. Ou konprann sa m vle di w la? E jodi a mwen si ke jodi soti nan 5 10 an, mwen kwè ke, sa vle di ke sa moun genyen an, sa moun mwen te wè a, m tou reponn ou dènye kesyon w te poze m nan, lè m te fè apwòch lan, moun ke m santi an, vibe ki pase a, ke mwen a, lè mwen pa t ap Baby Joe, pandan misye ap fè koral nan, pou n te fè show 24 jiyè, e m te mande Baby Joe, misye te etone nan yon replik lè m di misye, brother, chwazi yon mizik pou chante, misye di m ki mizik, m di dayè w ap chante nenpòt ki stil, nenpòt ki mizik, chwazi yon mizik ke w vle pou w alèz. Paske premye sa m wè misye gen, misye pa menm kwè nan sans jan li asil se yon djaz konpa, se te ka chante konpa. Tout moun te wè misye te chante yon bèl mizik, ki se yon mizik ki te trè an demon ke mwen apresye. E di ke mwen kwè ke pou m ajoute, nan 2, 3, 4 an, sa vle di ke devan djaz lan, tout sa ke moun t ap mande, tout sa moun te bezwen avèk Baby Joe, ou pral wè yo natirèlman yo pral vini. Jan moun yo pral chante, jan misye pral konekte avèk piblik li, mwen si ke nou pral wè tout sa yo. Ok. Pou mwen menm, m te toujou di Baby Joe yo pa kritik. M te toujou di Baby Joe relax man. Ou konprann? Ann fin ba moun yo bagay pou y ap chante nan lari a, epi lè sa w pral dekole, ou konprann? E nou menm nou, Baby Joe, M panse ke nou pa t nan estrateji pa nou, nou pa t vle Baby Joe dekole avan ke l te chante. Fò l te chante avan, apre sa pou l te vin dekole. Se sa. E dezyèm kesyon ou poze, alò twazyèm kesyon ke n ap reponn, e ou di se manadjè a, e se manadjè a ki pral reponn li. E gon lòt kesyon ke w te poze a mwen pèsonèlman mwen menm. Wè, ou pa, non, nou rele yo pinisyon, sa di ke rele yo pinisyon paske, wi, wi, paske nou menm, nou panse ke sa ki gason, mwen panse sa ki yon moun, sa ki fè mwen menm tout nan, mwen menm sa ke m kwè nan tèt mwen nan sans sa, se paske m konnen, m rekonèt lè ke kòmsi gon bagay ki fèt ki p ap mache, gon bagay fò m aranje, ou konprann sa m vle di w la, paske sa vle di ke n ap viv ansanm, e medya a kòmsi se ansanm nou ye, paske se nou fò m fè mizik, sa vle di fòk nou, fòk m pale avèk nou, fòk m pi prè medya a, fòk m pi prè radyo, fòk m pi prè animatè yo, fòk nou pi konekte, ou konprann sa m vle di w la, lè m pa konekte, se tankou m pa konn sa m ap regle, ou konprann sa, m pa konn sa n ap regle, sa fè pati de pinisyon. Sa vle di si w pa konn sa m ap regle, konn sa n ap regle, nou pa ka jwe, nou pa ka pale de Mass Konpa. Ou konprann? M panse ke Mass Konpa te pèdi espas sa a, m panse ke Okap e nou te konprann li. E ou pale tou de moun Okap. Se vre, paske gen anpil moun, anpil fwa, e ki konn, anpil fwa kritike nou, e nan reta, nan tan, men li konn tout, li konn tout, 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 yon package ki konn fè gen bagay ki rive. E sa ki fè ke nou menm, e nou di mo sa a, se paske nou tande yo, nou tande animatè yo, nou tande moun yo, e nou konnen ke apati de jodi a, e nou pral travay yon lòt jan, yon lòt fason, yon lòt estrateji pou respè ni pou fanatik, ni pou medya. Manadjè, ou te gen yon kesyon sou anba pye bwa. Manadjè poko di Biden non. Wi, bon, e li pa yon sekrè pou pèsòn ke Mass Konpa depi 2003 n ap evolye e san mache ameriken an. E bon, pratikman nou fè esè, nou ale an 2013 e nou te pèfòme e nan festival Miami, nou te jwe Labadi avèk T-Vice e nou te fè anpil koze. E brèf, lè sa a, tout moun konnen ki kondisyon ke nou te ale, se pa t yon djaz ki te gen yon petisyon. Jodi a, anpil bri, menm jan w di l la Tizo, nou tande l, nou wè l tou. Nou pa gen pwoblèm avè l. Tout moun konnen ke jodi a, gon efè Biden, gen moun se Biden nan yo kwè. Men antretan, pa bliye, nou menm manadjè, nou pa ka leve pou n ale Jeremi, nou pa ka leve pou n ale Wanament, nan lòt kote. Menm jan tou, nou pa ka leve pou n ale Etazini. Sa vle di, bagay la gen yon chèn, gen pwodiktè, gen pwomotè, gen tout moun ki ap travay. E m panse ke nou an 2023, e 2003, 2023, se yon bagay nou gen 20 an, e ke nou la, tout moun ta renmen wè Mass Konpa, sitou avèk albòm sa, sou sèn ameriken an, ebyen nou menm, nou pare pou li, e n ap ret tann. Sa vle di, fanatik yo ap tann nou, fanatik yo anvi wè nou, fanatik yo, tout kote yo anonse ke nou ye andeyò Dèzetazini, e yo vini pou sa. Sa k fèt jodi an la, nan Okap, se si e sèten, l ap gon sous de motivasyon bò kote e gran pwodiktè, gran pwomotè k ap travay yo tou. Nou menm, nou gen zanmi, nou gen anpil moun ki pale avèk nou, e nou jis prè. E papye nou kòrèk. Nou anfòm, n ap ret tann. Nou anfòm, nou trè anfòm, n ap ret tann. Men nou menm nan Mass Konpa, nou pa ka ale, nou pa ka mennen tèt nou Etazini. N ap ret tann. E lè l ap fèt lan, tout moun ap kontan, tout moun ap wè l. Bon, kay makorèl. E fò m di nou tou, e 1000 moun, e nou tande pase 1000 moun la. Tout moun ki anba live Natalia yo tou, tout moun ki anba live tout rezo yo. E anba live Togo, Konpayi 20, tout kote. Sa k fèt jodi a nan Okap lan, l ap fèt tou dans le grand sud au moment opportun, l ap fèt nan Pòtoprens au moment opportun. Pa egzanp, moun Pentekòs e Providencial, sa ap fèt le 28 avril lakay yo. E moun Pari yo, e moun, a wi, sa w gen la. E tout moun ap jwenn dat yo. E m panse ke sa w gen la, Biden, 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 Biden. Ah, ok. E tout moun k ap swiv nou la, E menm jan n ap vin prezante l lakay ou, n ap prezante l tout kote. E Mass Konpa, nou menm nan ekip la, nou gen pasyans e nou kwè ke n ap rive. Anyen pa ka, limyè a la. Bon, maintenant, l'Africain Momo Wanky. Non, se non afriken, wi. Momo Wanky. Wi, wi. Oui, les trois dernières questions sont Lili. Bonsoir tout moun ki la, se yon plezi. Se Bobo Wanky, animatè Konpa Total sou Radio Sans Souci FM, manm Rezo Promo. Alò, m gon kesyon pou Baby Joe, se yon kesyon a de volè. Epi m gon kesyon tou pou Gracia, ki pa mizik, byen antandi. E Baby Joe, aprè tout sa Gracia fè nan mizik, e Richie te deklare l ke avan menm Gracia mouri ke Gracia se yon lejann, kisa sa vle di pou ou, ou chante sou yon albòm avèk Gracia, se mizik ou ki fè hit sou albòm sila? Ok. E pi Gracia Delva, sa fè trè lontan m ap gade kèk live, sou tout akizasyon, ou te konn di yon grenn bagay, 2022 a yo pè. E dènyèman ou Punta Cana, Gracia depite, Gracia senatè, e m ap fout prezidan kanmenm. Èske si ta gen eleksyon 2023 sa a, nou ka tann ke Gracia Delva ap kandida pou prezidan? Mèsi. Bon, ki koze sa? Ok. Bon, pou kesyon pa m nan, mwen panse se yon bagay ke m toujou di, se toujou yon onè pou mwen, pou mwen gen chans travay swa nan studio, swa live, swa sou stage avèk yon lejand, pa yon lejand ke yo di ki lejand, men yon lejand ki travay pou l gen non sa. E m panse ke, ou di, ou te di m ke èske, kisa sa vle di pou mwen, ke se mizik pa m nan. Mwen menm, kòman mwen wè l, m ap pale de manyè jeneral. E kòm se li ki fè premye hit, paske se pa sèl hit k ap genyen sou albòm nan, paske mizik se konsa l ye, petèt ke se li ki pran devan. M panse ke se toujou yon onè, paske ankadreman ke m jwenn dès le départ, avan ke mizik sa te sòti jiska jounen jodi a, se yon bagay eksepsyonèl e se yon fyète tou pou monnonk mwen, Senatè Gracia, pou l wè travay ke l te kwè ladann nan pote fwi. Kidonk, m panse ke nòmalman se yon fyète pou mwen e pou li, pou nou travay, pou, se pa sèlman, paske se yon travay dekip ke l ye. Ni djapòt, ni San Regrè, ni whatever mizik ke l ye a, jan w tande Sena sot di l la, se yon travay kolektif. Kidonk, li toujou pot, li toujou bon, li toujou bay kè kontan lè nou wè travay nou bay rezilta. Alò, m panse ke se yon fyète. Se toujou yon fyète pou akonplisman sa yo, nou wè yo, yo pran fòm. So, m panse ke ou satisfè. M pa rajoute. E kot lòt moun nan ki ta poze kesyon ankò? Non. E mesye twazyèm moun nan. Wi, wi. Bon travay. Gras a Bondye toujou, reflechi toujou. Ah, dezyèm kesyon. Ou kapab? Ou kapab? Ou si ou kapab? Ok, dakò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen ap jis kontinye avan m reponn kesyon an. Pou m pa bliye li. 10 segonn, pou m pa bliye li, Richard, sa byen enpòtan. Fò m di w ke se pa, se yon bagay ki kalkile. Hit lan, hit, nou fè mizik, nèg fè mizik, gen fè hit tou. Gen moun pou rele gen kijan pou chita, pou di w ap fè sa, se yon hit, se pa yon mizik l ap ye, se yon albòm, se yon hit l ap ye. Sa vle di ke Baby Joe se yon nèg ki saj, li va eksplike li. Se yon hit, se yon bagay ke yo kalkile, sinon w te ka tande Baby Joe nan plizyè lòt mizik sou albòm nan, ke menm m te ofri Baby Joe plizyè lòt mizik sou albòm nan. Men sepandan, se yon estrateji nou di konsa ke, ok, n ap travay mizik sa pou ke li se yon hit. E mwen te di m ke mizik sa, lè m fèk tande mizik la, l kòmanse fè la, mesye Mèt Fa. Mwen di Mèt Fa, ou fè mizik m poko janm fè hit. Ou pral fè yon hit kounye a paske nou pral aranje, nou pral mete l yon fason, nou pral mete l, e pa ke m di lòt yo pa bon, yo te toujou bon, nou te men hit sa. Mwen di ke l ap fè yon hit, li te byen kalkile, e mwen panse ke se pa yon bagay konsa konsa. Dezyèm kesyon, non, m pa konn reponn misye. Nan 10 segonn, nan 10 segonn, m ap gentan pou m reponn kesyon sa, pa janti. Mwen m gentan fini. Pou dezyèm kesyon an, fò m di w byen, m ap ekskize fanatik yo paske fanatik yo pa renmen lè pa egzanp n ap pale mizik epi pou nou antre politik ladan l. Men pa respè pou ou ki poze kesyon an, n ap reponn li. Tou dabò fò m di w, Gracia depite, Gracia pa t janm konnen l t ap depite. Machan Desalin chwazi Gracia Delva pou depite, Gracia monte, li depite. Pandan y ap ale fè eleksyon ankò, Machan Desalin di nou vle yon dezyèm manda. Epi nou avanse. Latibonit mande pou senatè, nou bay senatè. Men jodi an la, pandan ke w ap pale de eleksyon, m pa kwè ke nou ka pale de sa. Paske gen anpil travay ki pou fèt avan pou nou rive la. Men, ou di Punta Cana. Punta Cana, se te 2022. Si w ap swiv tout rès bal aprè 2022 yo, depi lè peyi a jan l ye a la, w ap wè li pa di l ankò. N ap tann. Le jou ke peyi a pare, le jou ke chanjman fèt, epi pèp ayisyen mande Gracia on lòt bagay, Gracia ap bay li. M ba w ajoute. Manager, bon bagay. Manager, one love. Manager, moute non. Se dènyè kesyon oubyen? Non, non, menm si. Ok. Bonswa tout moun, espesyalman ekip Mass Konpa. Donk mèsi pou bèl travay sa. Donk non pa m se Péris Lesly, donk se animatè konpa sou Radio Port FM Wanament. E se yon plezi pou m kapab la. Kesyon pa m nan, donk li pral konsène dirèkteman Baby Joe, e poukwa pa bon, petèt tout ekip lan. Men se sou mizik djakpòt lan. Donk kòm Baby Joe reponn kesyon sou mizik sa deja, men m prale sou tit la. Donk tit lan, etan done ke donk li parèt kòm hit albòm nan e ke Gracia Delva sot di l la a, donk se kalkile yo byen kalkile, yo di ke donk yo pral travay mizik sa pou l hit albòm nan. Men konsènan tit lan, pa rapò a yon gwoup ke nou konnen deja ki rele Djakpòt, donk nou chwazi mete yon mizik sou yon albòm nou rele l Djakpòt, poukisa? Mèsi. Tande, mizik la te la deja avan djakpòt. Ou konprann? Mizik la te la avan djakpòt e Maestro Johnny gen se misye ki patisipe nan mizik la, nan konsepsyon mizik la, nan lè Baby Joe t ap chante mizik la, coach Baby Joe nan studio e avan menm ke misye te kite djaz la. E mizik la te rele Djakpòt. E nou te di konsa ke nou p ap chanje non mizik lan, paske se Djakpòt, nou pa ka chanje non mizik lan. Bon, m pa konn si Baby Joe gen yon lòt bagay l ap ajoute. That's what it is. Misye te la, anfèt, se maestro a ki te fè tout vwa yo pou mwen. So, Djapot te gentan fèt, e pa la suite, yon lòt Djapot. Marc Dave Charles, Oriental. Bonswa tout moun, mwen salye laprès an jeneral. Mwen se Marc Dave, m anime Oriental sou konpa tou lè swa sur Oriental FM epi Hit Promo pou Kap Ayisyen. Bon, e m gon premye kesyon pou Gracia. Gracia, la petite histoire fè nou konprann e ou ne o Kap Ayisyen, ou grandi Machan Desalin. Mentnan, nou ka fè medya, nou konnen istwa. Men jodi a, etan done ke rezo sosyo an vòg, gen timoun tou ki ta anvi konn sa. Kisa ou ka konfime pou nou de sa? Epi, dezyèm kesyon an, m t ap gade atravè lè rezo sosyo, Genyen yon jèn chantè ki se Vava Bijou ki te entèprete 5 kontinan. Mentnan, plizyè jèn chantè konn patisipe, men lè m ap gade sa fè enpak sou rezo sosyo. Epi tou, nou menm k ap fè medya nan le Nò, nou konnen pase misye, se yon jèn ki te nan plizyè jèn djaz. Mentnan, pandan ou panse w ap desann sèn nan, èske ou pa genyen yon rega espesyal pou Vava Bijou o sen de la fòmasyon Mass Konpa? Epi tou, albòm lan genyen 14 mizik, konbyen videyo ou panse nou ka jwenn sou li? Mèsi, se te mwen Dave. M ap reponn kesyon Vava rapid. Ann gade li pou wè. Mwen mwen parèt la. Ou nik mwen parèt la, mwen wè Vava, wè sa atire atansyon m. Sa vle di ke wè mwen pandan, mwen di oh, pandan mwen wè se 7 kontinan. Sa vle di ke sa k rive sou stage lan, li rive sou nou menm Mass Konpa tou. Menm jan piblik la wè l, menm jan moun yo wè l lan, nou te wè reyaksyon moun yo sou tout rezo an, nou te wè anba kòman moun yo te reyaji. E pa konprann ke nou menm bò kote pa nou, nou reflechi anpil, n ap reflechi. E nou gen anpil je sou Vava. Ou konprann sa m vle di w la, je nou fikse, je nou fikse sou li, ou konprann sa m vle di w la. E nou wè ke misye sou wout la, ou konprann sa m vle di w la. Men nou gen de kalkil ke n ap fè, ou konprann sa m vle di w la, pou ke nou rive la. E se pa sèlman Vava, nou gen de lòt jèn tou, nou gen de lòt nèg e ke n ap gade, nou wè ki trè trè bon. Men, m p ap ba w manti, enpak ke lè Vava te pase a, li fè menm enpak sa tou sou nou menm Mass Konpa. E m ap ba w, nou reflechi anpil sou li e n ap reflechi sou sa anpil. Ok. E sa easy. Afè Okap la, tout moun konn sa deja. Ou konprann, se yon bagay tout moun konnen, yon pakèt bri, yon pakèt lòt bri konn kouri deja. Ou konprann, paske petèt manman m te fè yon ti tan bò isi an, ou konprann, yon pakèt bri ki kouri, nou konnen, ou konprann, bon, manman m te konn fè afè pa l, nan stil pa l, nan fason pa l, ou konprann. Manman montre papa m non. Ou konprann? Ou kwè se pa ta li? E nou konn istwa yo deja, ou konprann, e se li li. E se li li ye. Se li li ye, se li li ye. Pou y ale pi vit, ou Wi, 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 wi. E, donk, ou konn lòt kesyon ke w te poze ki enpòtan. Konbyen videyo? Konbyen videyo? Fò m di w, jodi a nou nan move sitiyasyon. Move sitiyasyon ke nou ye jodi a, lè w ap fè yon albòm, ou konn fè albòm nan malgre ke ou konn di kèt w ap fè tèl videyo, tèl videyo, epi ou vin wè jodi a, Mass Konpa gen yon sèl chwa, yon sèl videyo. Kounye a, pandan m ap pale la, se djapòt. Èske w konprann? Paske pandan nou gen yon sèl chwa, se djapòt la, epi te fè m tou djapòt, epi ou wè, epi Joe te gentan, nou te gentan pare Madebat. Pa egzanp, Madebat, ki se yon mizik ke Baby Joe chante, ki se videyo ki pral sòti la. Nou gen 2 lòt videyo ankò ki sanse pare. Nou gen 4 videyo ki sanse pare, ki la nan tout albòm nan. Nou gen 4 ki pare, men nou gen 4 ki poko sòti. Anfèt, fò m di w ke n ap gen 6 a 7 mizik, a 7 videyo sou albòm nan. Over 6 a 7, paske nou gentan gen pratikman 6 deja. Nou gen 5, nou gen, wè, nou pral gen Djapòt. Sa fè 7. Wè. Epi nou genyen, si n t ap koute yo a la dènyè minit, kanmenm se yon videyo ke n ap fè kanmenm. Menm si se apre 3 zan apre albòm nan. I need a lawyer. Si n t ap koute yo. De sèl, n ap fè de sèl rive. Blan Bijou avèk. Ok. Blan Bijou. Alò, e m salye laprès an jeneral ki prezan aprèmidi a la nan sal sa. M vle felisite tout staff Mass Konpa a, Senatè Gracia Delva afè pa m, Baby Joe, Minustah, Manadjè Wadner, tout ekip la nèt. Mesye, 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 rele m non m, m pa senatè, rele m non m, rele m non m. Wi, e kesyon m gen aprèmidi a la, e m ap swiv Mass Konpa lontan, Gracia Delva, E m sonje depi lè m te tou piti, m ap swiv Gracia Delva, e Gracia Delva konn sa, konn sa tou. Se pa vre ala? Bon, e daprè anpil mizik. Talè. E m ap swiv Gracia lontan, Zenglen, Mass Konpa, tout kote Gracia pase. Men, m swiv tou, gen de mizik ke Gracia Delva chante, de mizik ke l fè elòj li, li pale de lavi li nan yo. Kesyon m ta gen pou Gracia Delva, èske nan mizik sa yo ke w chante, ou fè elòj pou ou a, èske ou pa te gen yon santiman ke l ta va fè plis sans si w te chwazi des atis ki pou te vin chante yo olye de se ou ki ta va pale de vi ou, de tèt ou, elòj ou, tou sa. Epi tou, lòt kesyon m gen pou ou, Mass Konpa, mizik yo se tchililing tchililing, aya pi rèd, pa pouse do m, san regrè. Tout mizik sa yo nou twouve ke Gracia pale de li, de vi li, elòj pou tèt li, etc. Epi tou, lòt kesyon m gen pou ekip Mass Konpa a, Poukisa, aprè tout tan degzistans sa ke Mass Konpa genyen nan etchenmay la, Mass Konpa pa genyen dè emisyon pwomosyonèl nan diferant stasyon de radyo ki genyen isi o Kap Ayisyen? Epi, twazyèm kesyon, twazyèm kesyon, Gracia, ou te chante yon mizik sou premye albòm nan, albòm Kwa Pam nan, albòm Mass Konpa a, yon mizik ki te vrèman fè hit, se te Popo ki te videoklipe egalman. Èske ou ka di sa aprèmidi a, devwale sa klè devan laprès, Popo, avèk kilès moun ou t ap pale nan epòk sa? Ou genlè pran lo wi. Bon, e, m ap fè yon ti rektifikasyon tou piti sou, m ap fè yon ti rektifikasyon tou piti sou San Regrè. Bon, mwen menm, daprè mwen, m pa wè ke San Regrè gen twòp pwopo elojye ke sa. Se yon mizik ki ta pito retrase pakou Gracia Delva kòm moun, kòm chantè, kòm package nan biznis sa a e nan vi l. Men m pa wè vreman, m pa konnen si tout moun rejwenn mwen sou pwen sa a, tèks sa pa vrèman gen de pwopo elojye, two elojye ke sa a lega de Gracia. Lòt bagay tou m ap ajoute se ke yon atis anpil fwa, yon chantè gen de mizik sa depan, gen mizik ki sosyal, gen de lè kòmsi ta di w gen nèg ki angaje, ou konn pran angajman nan mizik. Gen lè tou, gen de lè tou l ka melankolik so. M panse ke gen de bagay ke nou konn di, e gen de bagay pa gen moun ki ka di l. Gen de bagay pa gen moun ki ka di l pou ou. Sa vle di ke m pa kwè yon nèg ka chante Jerizalèm mwen. M pa kwè yon nèg ka di tchililing tchililing mwen. M pa kwè m ka ba w yon nèg. Si m ba w fè tchililing n ap viv mwen, ou p ap ka pase mesaj la. Si m di w fè l, ou konprann? Jerizalèm m pa kwè yon nèg ka fè l mwen. M panse gen de bagay se ou ki pou fè l pou tèt ou. Se ou ki pou fè l, sa se yon lojik li ye. E dènyè kesyon w poze a m lan, gen de emisyon ke n ta dwe genyen, mwen panse ke li enpòtan, e manadjè a, nou konn manadjè a tande sa, e nou konn reflechi sou li tou pou n travay sou li. E twazyèm bagay sou Popo, se t on epòk, se t on moman, epi that's it. N ap fè yon ti konsilye matematik e mizik. Se yon pwofesè matematik, en, ki gen yon kesyon sou mizik. E bonswa tout moun, m se Adrien Pierre, antre parantèz mèt Tije. E m se yon toutis, m se yon toutis, ok. Depi w di pwomo konpa, ou di Hit Promo, ou di Konpa Makèt, ou di mèt Tije, paske mwen natirèlman, m fè efò pou m antre de. Kesyon pa m nan, se pou Gracia, espesyalman kòm responsab, m te kapab di, e full band nan. M se yon pwofesè jounen jodi a, men avan m te pwofesè, m te, non, non, m te yon elèv, m te yon elèv. Sa vle di, yon elèv te ka yon mizisyen tou. Paske, alepòk ke m te lekòl lise Philippe Guerrier, Gracia Delva, alepòk ke m te nan setyèm, li te vin separe valiz Sprite oubyen Sprite, m pa konnen. Sprite, yeah. M pa speak, men m very well. Sa di mwen m son liseyen. M son liseyen. Jounen jodi a, m se pwofesè, donk, so, m ka bouke e raple Gracia de sa ke l te fè alepòk lè m te lekòl lise. E alepòk lè Gracia vin lise a, li pa t vini kòm atis. Li te vini tankou yon moun kèlkonk, li vini kòm anbasadè, epi li pa, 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 epi li pase nan sal yo, bagay sa. Lè sa m te nan setyèm, e m se te prezidan setyèm 4 alepòk. Epi, m ap di timoun yo, se Gracia, wi. Yo di, yon djèz w ap fè la, e pa Gracia. Yon lòt moun, li ka se imite l ap imite. M di, non, se Gracia, wi. Kounye a la, timoun yo kwè nan mwen, paske se prezidan ki pale. Depi prezidan pale, ou wè lè prezidan pale, lè se bon prezidan, depi li di w lage tèt ou anba, ou lage tèt ou anba. Se prezidan. Men prezidan pale, se pwen final, pa gen pwen alalign. Pwen ba. Epi, Alepòk ke m prezidan, epi timoun yo di m, se Gracia? M di wi, wi, wi. M di se prezidan ki di w se Gracia, se fini. Alepòk, Gracia pa gen yon moun ki p ap imite l. Depi w se moun ki aple a yon mizisyen kèlkonk, ou se fanatik Gracia. Men kounya la, m se yon moun ki konn li, ki konn ekri. Kesyon m lan, men kisa l ye? Gracia Delva fè rezo sosyo. Gracia Delva konnen tout moun ki ap swiv li, sa ka rive gen moun ki konn li, gen moun ki konn ekri, konsa tou ka gen moun ki pa konn li. Kesyon pa m nan, Gracia, poukisa ou menm kòm yon moun ki te konnen gen yon pakèt jèn, dèfwa ki kite leson matematik, fizik, chimi yo pou yo etidye, yo pral etidye, m te kapab di ou menm. M pa pral di yon mizik kèlkonk non, y ap etidye Gracia. Sa vle di otomatikman yo etidye Gracia, yo etidye mizik li tou. Poukisa omwen lakay ou, ou pa gen yon lekòl mizik kòm nèg ki ap pwone la culture haïtienne? Dayè, m se yon Kapwa, m fè tout klas mwen Okap, klas klasik mwen, m fè inivèsite m tou Okap. Poukisa omwen ou wè tout lòt yo pa fè y, ou te gen tout jèn yo ki t ap imite w konsa, omwen menm se lakay ou, ou pa gen yon lekòl mizik, omwen si m te kapab di gen yon timoun ki te pita e Madeleine, ki te pita Tizo, ki te pita Chogogo a, ki te pita Cherif la, omwen t ka di bon, M t ap imite Gracia wi men Gracia te fè tèl èv. Kounye a m anvi Gracia li menm kòm moun paske gon bagay ki rele konsyans. Non non men se yon mèt ki t ap pale. Tizo, Tizo se yon mèt ki t ap pale. Gracia, mèsi. Non non. Non, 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 avansman m nan pa gen pwen alaliy, se pwen final. Sa vle di, se sa. Poukisa omwen mesye, nou gon pakèt jèn k ap imite nou. Omwen, nou pa kite yon tras pou jèn yo. Gracia m ap tann. Bon, m panse ke se yon trè bèl kesyon. Se yon trè bèl kesyon. Kounye a, ou konprann, m ta fè yon ti tann misye. Wi, se bon. Kesyon w poze a se yon bèl kesyon. E m panse se yon kesyon, kèlkeswa nèg ki nan biznis lan, e ki gen tan gen nan biznis lan, w ap poze l menm kesyon an. An di w ap poze l menm kesyon an, sa vle di ke nèg la pral wè, bon, mwen menm, m pral wè, bon, petèt m pa renmen mele bagay yo. E ou pral wè kesyon sa a, ou pral di, bon, kisa plis sanble avè l? Gen pakèt bagay pou n fè. Yon pakèt bagay nou gen pou n fè. Ou konprann? Plen bagay nou gen pou n fè. Se yon trè bon bagay. Se yon bagay ke m konn reflechi avè l. Ou konprann sa m vle di w lan? So, ide an la. Ide an la, sa vle di ke m gen dwa, ou gen dwa pa wè lakay mwen, petèt si w te vin sou lakay mwen, ou gen dwa pa wè yon lekòl, sa vle di yon lekòl mizik, men gen lòt bagay w ap wè lakay mwen ke m kite, ke m fè, ou konprann sa m vle di w lan, paske w pale de lakay mwen dirèkteman, ke m fè, ke m kite, e pa rapò avèk enfliyans mwen, ou konprann, pozisyon m ou pa ke m kite pou pou jèn, pou moun ki lakay mwen, kote m sòti. Mwen kwè ke li pa yon kesyon pou mwen menm. Mwen ke ba w li plis yon lapèl. Ou plis reveye mwen, ou plis motive mwen. M konprann li plis yon sewòm, li plis yon bagay ke m pral dòmi avè l pou m reflechi. Sa vle di ke pou m wè kòman e kijan pou sa reyalize, paske ide sa la. Ide sa la, e ide sa pa yon ide sèlman machan, petèt se yon ide nasyonal, e se yon ide ke m ap reflechi avèk plizyè lòt atis. E m ale pi lwen pase w, donk poukisa li pa ka mwen menm avèk plizyè lòt atis ki menm jan ke mwen menm, tout lòt nèg yo, e nou ka mete ansanm, nou fè yon bagay konsa. Nou panse ke l t ap enteresan pou di yon bon bagay e nou kopye l, nou pa travay sou li. E m poko mouri, n ap viv, e m p ap mouri. Bon, n ap fè yon ti dezyèm la, paske se ta pral dènyè kesyon. E bon, m di se te avan dènyè kesyon. Paske m gen dènyè kesyon m ap fè pase la. Remake, tout moun ki la a, se yon ekip moun de sèks maskilen ki nan medya Okap. Yon sèl moun ki feminen, sengilye nan vil la ki la. Fòk ou tande vwa li tou, fò l poze yon kesyon tou. Premye fwa m pèdi nan flannè. Madam. Premye fwa m pèdi nan flannè. Madam. Madam Natalia. Non, on veut entendre ta voix. Ici. Ok? Tu as posé une question sur Gracia ou manager. Merci beaucoup. Premye fwa m pèdi flannè. Mesye, se premye fwa m pèdi flannè. On dit bonsoir à tout le monde. Mwen se Natalia Calix, prezantatris Télé Cap Cap Mag. E kesyon pa m nan se pou Gracia. Gracia, aprè ke w te fin di, donk ou fè Mass Konpa, 20 ans d'existence Mass Konpa, kisa ou kwaze, ki difikilte ou kwaze nan wout ou ki fè kòmsi ou di kèt mesye, èske m ka avanse avèk djaz la oubyen m ka kite sa? Kisa k fè sa? M ta renmen Ou wè sa m t ap pèdi? Anpil difikilte. Anpil difikilte, anpil, anpil difikilte. Men sepandan, sa ki enpòtan, se kapasite pou w genyen, ou konprann, nan metye w lan pou w difikilte yo. Paske gen difikilte ap toujou rive, se yon biznis li ye. Pa bliye Mass Konpa, 20 an, gen plizyè jenerasyon. Ou konprann, se moun, w ap lib. E di nou chak son moun diferan. E pou mwen menm, sa vle di, youn nan bagay ke nou jwenn lakay, ke nou kiltive lakay mwen, pou jere difikilte, kèlkeswa nan nivo djaz la oubyen kèlkeswa sa li a, se tolerans ke m kiltive lakay mwen. Ou konprann sa m di w lan? Tolerans mwen pèmèt ke, kòmsi m panse, mwen jere epi chache konprann moun ki bò kote m, fè ekilib lan. Men se pou difikilte, anpil, anpil, anpil difikilte. Men difikilte yo, gon grenn bagay. Prensip lan, se pa bese lèbra. E se prensip lan, on nèg, fò pa janm bese lèbra. Difikilte an pou mwen menm, pou mwen, li se yon mo, pou mwen li pa egziste. Paske on nèg, lè w gen, lè w an difikilte, sa ki enpòtan, se bit li, se travay pou ke ou fè sa w dwe fè. Anfèt, pandan 20 an sa a, m kapab di w, m konprann lavi plis, m konprann moun plis, ou konprann sa m vle di w lan, e paske a chak epòk m ap deal avèk moun, jodi a ankò m refè konesans avèk yon pakèt lòt kesyon, m refè konesans avèk yon gwoup jounalis, ou konprann, e se pa menm moun sa yo ke m pral rankontre jan manadjè a sot di nan sid. Mwen kwè ke nou pral jwenn de lòt kesyon. An jeneral, se ke difikilte nan lavi se yon bagay ki enpòtan. Ou konprann? E, men, sèl sa m ap di w lan, paske se premye fwa nan lavi m ke m pèdi nan flannè m. Ou konprann? Gen yon nèg pran flannè m pandan m ap vini. Ou konprann? Ou konn se yon nèg ki p ap kontwole flannè m. Se premye fwa m wè yon nèg ki pran flannè m nan yon minit, misye pran l sou mwen. Èske m ap kontwole l paske m pa la. Ah, bon, m pèdi pou flannè paske se sa m t ap veye, paske m wè se sèl madmwazèl la ki la epi l pa janm pale, epi pa gon nèg nan tout animatè yo ki envite l, e se sa m ta pral fè. Bon, m pèdi nan flannè m. Trè bèl kesyon. Bagay la, se pa bese lè bra li manmi, se travay. Difikilte ap toujou rive, se goumen pou goumen avèk lavi a. Mèsi. Pa, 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 manadjè. Oh, manadjè la pa jwe. E bon, nou remèsye tout dabò MES Multiservice ki te òganize, ou ankò ki te pran inisyativ pou òganize kòktèl sa pou nou chita avèk tout animatè, ou ankò majorite animatè ki genyen nan Nò e Nòdès. Mwen remèsye Promo Konpa, Rezo Konpa, Hit Promo, Konpa Market, Natalia Calix, Pajan, Chogogo, Tizos Le Spécimen, e Ticket Magazine, Konpa Event, tout moun ki prezan, tout sa n pa site yo. E lè nou pa site non nou, konnen ke se yo ki plis nan kè nou. E nou panse ke demen si Dye ve, nou kapab toujou envite menm ekip jounalis sa yo ki la a, menm moun k ap swiv nou la a, nou envite yo nan Rue 20 KL, nan ouvèti MES, Rue 22 KL, linèt la wi, Rue 22 KL, nan vè 4, 5 è, non, 4 è, n ap tann tout moun nan Rue 22 KL, kote ke genyen yon miltisèvis modèn k ap ouvri dans le Nord, pi espesyalman nan Kap Ayisyen. E nou bay tout sèvis ki genyen e nou bay lajan an jan l vini an. Mesye, pou n ale, fò n di nou ke le 19, dimanch, òkès la.